Ebyen, c'est du joli. Apa m tande prezidan dominiken an, mesye Pis Latrin avè, manke fon fos kouch maten an, apre youn nan medya yo genyen ki pi popilè an Repiblik Dominikèn ki se Diario Libre, ebyen anonse nouvèl la. Ebyen nouvèl la se kisa l ye? Pandan Repiblik Dominikèn mete sanksyon sou materyo de konstriksyon k t ap antre anndan peyi Dayiti pou te anpeche mouvman kanal la fèt, ebyen yo leve maten an la avèk yon nouvèl chòk ki se kisa? Ebyen gen 3 gran peyi nan mond lan la ki chaje bato yo la rèd watadye bout sak ki nan do Pè Nowèl, ebyen ki pral pote kado an Ayiti. Ki peyi yo ye? Ebyen se Lachin, ebyen nou genyen la Turquie, epi nou genyen le Brezil. Kote ke la Turquie deside bay fè sèlman, e Lachin li menm deside bay materyèl elektrik, epi Brezil li menm li deside bay bwa, e nou konnen n ap bezwen bon dlo pou nou wouze bwa yo, ok, e ke se avèk dlo kanal la. Se yonn nan rezon nou di KPK, kanal la p ap kanpe, paske fòk nou jwenn bon bout bwa pou nou kreye echafodaj yo, ebyen pou nou konstwi kanal la. M p ap ba nou manti guys, nouvèl la tèlman trè womantik, ebyen bagay sa li sakaje Repiblik Dominikèn maten an, m ap gade tout ti medya, se li menm y ap poste sou stati majorite repiblik dominiken, se sa sèlman y ap pale. Oh papa, gade yon mache yo pèdi, hein? E Dominiken tèlman magouyè, anpil siman ou wè, bon m pa t menm di sa menm, dènyèman la, apa Kolonbi te gentan voye yon bato la, ou konn sa, ki debake siman nan peyi a, pase sa m pa konnen, e ke sa se twokèt la, chay la dèyè. Dominiken tèlman magouyè, anpil siman, anpil bwa, anpil fè ou wè y ap vann nou, ensi ke lòt materyo de konstriksyon, ou konn sa m di w, y ap vann nou. Se pa yo menm ki kreye l. Se pa yo k fabrike yo. Yo pran yo nan lòt peyi a yon pri, epi lè fini yo vin vann nou l avèk yon pri ki pi wo. Enben nou jwenn, nou an kontak dirèk kounye a avèk founisè yo menm. Sa vle di, si nou te konn achte, si nou te konn achte pa egzanp bwa a 100 dola nan men yo, enben kounye a la nou ta sipoze jwenn li a 70 dola paske nou pase pa founisè lan dirèkteman. Enben pi gwo pale anpil la se ke yo fè konnen ke, ou konprann, so desizyon mesye Pis Latrin avè pran an se desizyon ki pi destabilize peyi an pou te fèmen fwontyè a. E m p ap ba nou manti, yo fè konnen ke gon seri de gran toryan an Ayiti ki gentan ap kòmande pwodui nan lòt peyi e ke yo koupe lè pon ebyen avèk Dominiken. Selon yon sous ke m pa bezwen konnen sa sa pa gade m, il semblerait que mesye Pis Latrin avè fè yon rèv yè swa. Li wè se prezidan Jovenel Moïse ki chita kote li a sou twòn nan k ap ri. Li tèlman ri li pote 2 boul bay mesye Pis Latrin avè. E 2 boul sa yo guys, kwè m si nou vle se pa 2 boul bòlèt. Ou konprann? Di m ki boul yo ye anba espas kòmantè a, pa di betiz. Li pote 2 boul avèk yon pè. Pa di betiz non, paske fòk nou respekte mesye Pis Latrin avè ki retire nou nan pwofon somèy sa nou te ye a la e ki vin fè nou leve kanpe. Ou konprann? Nan leve kanpe a, m pa mete moun Beladè ladann, paske moun sa yo twò sanwont. Yo manje twòp rès pika pou yo dominiken, e sak fè w wè yo pa ka kenbe fwontyè pa yo a fèmen an guys. Gade, nou rakwoche moun sa yo, nou mate yo, nou degaje yo epi nou lage yo nan fon labim guys. Menm ribrik sa, m ap fè nou konnen ke an Repiblik Dominikèn la, klinik yo pa gen kote pou mete poul. Sak fè sa, se paske pwodiktè ze yo an Repiblik Dominikèn, yo deside di yo p ap touye rès pondez yo, enben yo pran lòt desizyon ki se fè pondez yo fè planin. M p ap ba nou manti guys, kisa k pi womantik pase sa? Paske vwazen an la li egri, desanm pral rive, li gentan sispèk ki kote Pè Nowèl pral desann pou l vin bay kado, se sou kanal la. E se nan ribrik sa ankò n ap di nou guys, KPK, n ap konstwi plis kanal. E si m leve maten avèk yon fòs e m pa pè. E se poutèt sa m vin avèk yon vèsè pou mesye Pis Latrin avè, ann ede m repete l pou li, ki se KPK 3 vèsè 9, Mesye Pis Latrin avè ne mourra pas. Mesye. Pis Latrinave vivra et Monsieur Pis Latrinave racontera les œuvres des Haïtiens dans le respect de notre souveraineté en tant que premier peuple indépendant. Si w renmen sa k sot di a, leve men w anlè, di glwa! Di glwa! Malgre tout womans ki te ka genyen, nou konnen depi videyo a ap fini, fò m bay mesye Pis Latrinave ti ochan l atravè yon ti mizik trè womantik ke nou pral chante pou li, guys. Ann ale avè m! Sa k te pase deja avèk premye kas beats mwen an, ebyen kas sa li menm, m ap retire l li menm, m p ap pèdi l ankò, m gentan pèdi 2 lòt deja nan chante pou Abinader, ann ale la.